Salut tout le monde! Jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou, mwen panse ki ap trè enterese nou. Videyo sa jodi a, jan nou wè nan miniati videyo an, se sa ki ap prezante nou jodi a. Kijan ke w kapab fè ti foto katon sa sou telefòn ou byen rapid, byen fasil. Jan m te fè sa deja, m te fè l sou aplikasyon sa ki rele Picsart, m te ka montre moun yo kijan ke pou yo te fè l. Men malerezman, gen anpil moun ki pa t konnen kijan ke pou yo te fè l. But, mwen vin montre nou kijan kounye a pou nou fè l sou TuneMe. Aplikasyon sa TuneMe sa, li tou pare, li tou konplè, li tou fè yo pou ou konplèman, ou pa menm bezwen al pase mizè. Tout bagay pare ladan l. Pou n kòmanse avèk videyo a, nou pa fè videyo a twò long. N ap jis ale nan aplikasyon sa ki rele TuneMe. Men aplikasyon sa, pa bliye, m ap kite link la nan deskripsyon videyo a pou ou, se yon fason pou w ka download li. E osi tou n ap ka jwenn li nan Play Store gratis. N ap al klike nan Play Store anvan pou nou ka al telechaje l. Ok, nou pral nan barre de recherche la. Nou pral ansanm avèk mwen, n ap make TuneMe. Li gentan moute anlè a la. Mwen ap wè ke m gentan gen deja make yo dezintalal e osinon ablil. Mwen menm m ap ba l ablil paske m gentan gen youn deja. Men si w poko gen l ap ba w telechaje l ap plas ablil la, epi louvri, epi w ap ka telechaje l. Ouvri l. Ok, jan n ap byen gade la, n ap wè ke gen yon pakèt bèl kou foto katon. Gen pou fi, gen pou gason. Mwen menm m ap chwazi yon foto gason pou m travay. Pa egzanp, foto sa m ap pran l. M pran misye, mwen pral travay li. Epi, mwen pral chèche foto ke m gen pou m travay la. Pa egzanp, ok. Kidonk, mwen pran foto sa. Mwen pran foto sa, m ap voye l ale. Kite l mache. Abone, like, se yon fason pou nou ka gen kouraj pou nou travay plis pou ou. Ok, finalman ke l fini. Yo ba w plizyè fòm tèt pou chwazi. Mwen nan ka pa m nan, m pral chwazi yon fòm tèt ke m nesesè. Mwen menm m ap chwazi fòm tèt sa. Ok. Ok, la yo fè w konnen l fini. Kounye a n al pran ti egzanp. Nan ti ba kwa sa, nan ti kwa sa ou wè nan pwen la, n ap klike ladan l. Lè w pral make kote ki make alta, alte y efecto. Alte y efecto. Ok, n ap klike ladan l. La, mi kote bagay la pi bon toujou. N ap wè la chaje efecto, nou menm nou pral chwazi fason de sa ke nou nesesè pou nou ka mete nan efecto yo. Mwen menm nan ka pa m nan, mwen pral chwazi yon koulè blanch, se sa ke m nesesè pou m mete. Men li, m ap klike l. Jan n ap byen konstate la, li gentan moute kòrèkteman, li gentan fèt gratis, fasil, san pèdi tan. Se konsa ou menm w ap gen chans pou fè pati pa w la. Ou pa bezwen la, ann ale pou n al ekspòte l. N ap ba l la nan flèch la. Ok. La nou prale la nan 3 ti pwen sa yo. 3 ti pwen sa yo, n ap bay kote ki di guardar al dispositivo. Ok. La li gentan nan flèch la. Ok, li gentan save. Kounye a nou pral ale nan telefòn nan pou nou ka moutre w foto sa. Ok. Men ni, nou pral moutre w kijan ke li stab san mak la pa rete ladan. Ok. Men li timoun. Foto an vrèman nòmal, li vrèman resan, trè senp, trè fasil ou menm pou kapab fè foto katon sa. Nou di mèsi dèske w te pran tan pou te gade videyo sa. Pa bliye pataje l fè plis moun ka wè l, se yon fason pou nou ka gen fòs pou nou travay plis pou ou. Bye bye tout moun ale, n ap wè nan yon pwochèn videyo ankò sou menm chanèl sa ki se Hit Android Technology.